Donk, nan lè sa, nou salye chak Ayisyen, Ayisyèn ki ap viv patou. Se yon plezi e nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Donk, nan lè sa, nou pral fè yon ti pale ki pa twò anpil. Nou pral pale konsènan yon deklarasyon Premye Minis Jouthe li fè. E nou te pran le swen tou, kote ke nou t ap tande tout ansanm de mezi ke gouvènman an li menm li pran pou eseye demontre ke yo gen yon volonte pou kapab mete fen avèk fenomèn kidnapin k ap ravaje peyi Dayiti an. Donk, san pli tade, jis avan ke nou fè de kòmantè, ebyen nou pral eseye fè w koute odyo sa, kisa Premye Minis Jouthe li di, paske pami tout sa ke l di, tout ansanm de mezi ke gouvènman pran, se yon sèl pwen ke nou pral eseye analize avèk ou. Men jis avan, pa bliye, nou toujou di sa, avan ke ou kontinye, gen yon sèl bagay pou fè, abòne ak chanèl la, chak videyo ke nou lage, lè sa w ap gen chans epi w ap resevwa videyo sa. Donk, san pli tade, rete tann nou, ou pral tande kisa Premye Minis Jouthe ke li di. E de kisa tou mwen menm, ou menm nou pral pale tou piti. Sot nan yon konsèy de gouvèneman la, m a pral dikte ki mezi ke nou pran. Se de mezi ki rete ke nou pran nan konsèy de minis sa a. Premyè mezi la, tout gouvènman an deside ke konntenè k ap rantre nan peyi a pasi pala avèk dè zefè pèsonèl, y ap gen pou yo resevwa yo sèlman nan pò Pòtoprens lan avèk nan pò Kap Ayisyen. Dezòmè, minis ekonomi ak finans lan, li responsab pou fè aplike mezi sa yo. Donk, nan entèvansyon ke nou tande Premye Minis Jouthe ke li di, tout kontenè ki gen pou antre ann Ayiti avèk dè zefè pèsonèl, machandiz kèlkonk, y ap genyen pou yo antre nan pò Pòtoprens e nan pò ki Okap Ayisyen an. Kesyon ka poze, poukisa? Ebyen, Chamison chwazi analize sèlman deklarasyon sa pami tout sa ke Premye Minis an di an. Mwen chwazi analize deklarasyon sa paske se li menm ki sous tout sa ki ap pase ann Ayiti an. Paske mwen menm kòm mwen renmen ale nan sous pwoblèm nan. Donk, lòske premye minis lan fè deklarasyon sa pou l di tout kontenè k ap antre ann Ayiti e avèk machandiz, se nan pò Pòtoprens e Kap Ayisyen sa dwe fèt. Sètadi la, premye minis lan fè m santi yon lòt bagay. Li fè m konprann nan ki eta ke peyi a pa t janm t ap dirije. E si w gen kesyon tou, aprè ou ka poze kesyon anba videyo an e sou YouTube, epi mwen menm m ap kapab reponn ou. Paske sa se yon deklarasyon ki non sèlman pètinant e ki se yon wont pou otorite ayisyen. Si jodi a pou premye minis lan di ke se 2 pò sa yo ki kapab resevra yon kontenè, sètadi oparavan, jan m te toujou ap di l la, jan anpil medya konn di l lan, jan nou t ap obsève la, se konsa l te ye vrèman. Se kòmsi te gen yon libète. Pa t janm gen yon kontwòl ditou de tout sa k ap rantre ann Ayiti. Se kòmsi se yon savann, tout sa ki antre, li antre san tcheke, san verifikasyon. Ann eseye wè sa tou piti kòman peyi ki ap fonksyone nòmal yo, m pa di Ayiti pa peyi, lè m di peyi ap fonksyone nòmal, kisa k kòz peyi ap fonksyone, se paske gen yon ansanm de dirijan ki gen kapasite, ki konprann kisa sa vle di leta e tou ki ap jere enterè nasyon ke yo reprezante an. Ann eseye wè sa. Poukisa genyen dwàn, aryopò, pò nan yon peyi? Ki enpòtans yo pou peyizan? E ki risk yo ka kòz nan peyi sa tou osi? Donk, ann wè sa tou piti. Yon dwàn nan yon peyi, e se sa k fè n ap pran l nan globalite l. Pa egzanp, lòske w pale de teritwa dwanye, se tout teritwa nasyonal la an jeneral. Ke yo pran lamè osi, espas ayeryèn, terrestre, tout fè pati de teritwa dwàn yo. Men, si nou ap eseye wè egzak de tout kòman sa fonksyone. Pa egzanp, nan awoyopò yo, lòske genyen ekspòtasyon ou genyen entegrasyon de moun k ap antre nan peyi an, donk lòske w pase nan awoyopò yo, fòk yo tcheke tout dokiman w pou yo konnen kilès moun, kilès ou ye, kote ou sòti, pou yo pran tout ansanm de done nan tout peyi di mond. La, se yon estrikti pou kapab mete yon siveyans de tout moun k ap rantre nan peyi a. Yo met kontwòl sou moun ki rantre yo. Paske fòk gen yon kontwòl ki mete. E se si genyen enpo tou ou peye tou. Sa pral depann de andwa de kòman sa fonksyone. Gen kote, gon ti taks w ap peye. Menm si w pa t peye l dirèkteman pandan se tan w rive nan èpòt la, men e depi nan mwayen de transpò an, devwa ke w te pran, donk tout sa yo gentan gen gon sòt de administrasyon, gon fason tout bagay deja òganize. Lè nou pran yon fwontyè terrestre entre deux pays, ki gen yon kontwòl ki vrèman strik. Paske ni atravè èpòt lan, poukisa yo chwazi fè sa? Se yon pwoteksyon des intérêts national. Sa pèmèt la santé publique. Quand on parle de la santé publique, sa pèmèt pa gen des industries ki sòti eksteryè pou vin pètibe fonksyònman peyi a. Teworis, lòt, tout sa ki ka kontrè avèk bòn mach yon peyi. E atravè fwontyè yo osi, non sèlman yo mete kontwòl pou tout sa k ap rantre, se sa k fè ou kapab jwenn sa divize an de pati. Nan pati de fwontyè, nan de dwàn nan, zòn primè, zòn primè e zòn segondè. Sa nan tout pati yo, nan pati, e nan pò yo, e nan vwa terès tou, toulède sa yo itilize. Sètadi, lòske yo rive atravè fwontyè an, non sèlman gon verifikasyon de eleman ke ou pote, de tout sa ke ou pote, gon fason l fèt. Gen planifikasyon ki fèt, gen fason l fèt tou, yo pa verifye l egzakteman nan fwontyè an. Men ap gon kontwòl kanmenm de tout fason, sa pral rive menm si ta gen konsansis antre 2 enstans ki responsab pou fè sa, menm si machandiz lan ta travèse fwontyè an wè yo pa eseye de zenbake l fè tout bagay, men gen des enstans ki responsab ke y ap voye yon moun, sa se kote peyi a fonksyone, nan responsab yon otorite ki gen lese pase ke yo otorize pou al verifye menm pandan y ap dezenbake machandiz yo, si pa gen lòt endis ki danje pou sekirite peyi a anndan yo. E w ap peye enpo tou nan dwàn nan, ou p ap travèse san ke ou pa peye, se konsa peyi fonksyone. Dèfwa tou nan zòn segondè an, e kontenè oubyen whatever d'autres. materyèl ki responsab pou pèmèt machandiz lan ale nan andwa ke l ye an. Nan zòn segondè a, dèfwa l pa menm nan konpayi, petèt kote y ap itilize l lan, konn gen yon espas espesyal ke leta ki òganize genyen. Dèfwa moun yo konn peye tou si machandiz lan fè twòp jou. Ke y ale menm pou kapab verifye, y ap peye enpo epi y ap verifye tout sa k pote. Paske atravè sa, yo kapab veye pou pa genyen dotre bagay ki yon danje pou peyi an. Y ap mete kontwòl atravè dwòg tou, pou dwòg pa sikile. Fòk yo tcheke tout bagay. E osi, nan peyi kote peyi ap avanse tou, gen yon ansanm de pwodui petèt ki kapab yon danje pou pwodui nasyonal ki nan peyi an, yo kapab entèdi, y ap verifye pou lòt enpòtatè pa pèmèt pwodui sa yo ap antre nan peyi a. Nan peyi kote peyi a ap fonksyone. E moun sa yo tou ki nan kesyon de enpòtatè, k ap enpòte pwodui vin nan peyi a, yo genyen non yo anrejistre nan yon ògàn ki responsab. Sa se konsa sa fonksyone nan peyi. Se pa yon bon maten ou leve, ou tou fè kòmand yon pwodui oubyen de materyèl k ap vin nan peyi. Fòk avan ou te fè pwosesis ou an gen de enstitisyon ki responsab pou al anrejistre non ou, en, de tèl pwodui ke yo asepte ba w lisans ke w ap enpòte vin nan peyi a. Gon kantite tou sa pral depan de ògàn gouvèneman li asepte pou rantre. Imajine w si gen tout risk sa yo nan peyi. Ke ou pa gon gouvèneman, ou pa gon leta ki an sante, ki gon matirite, ki gon kapasite administrativ pou jere tout sa yo. Gade tout danje endis ki kapab gen nan peyi a. Se sa k fè Ayiti gen tout minisyon sa yo, tout gwo zam sa yo. Se paske leta pa t janm an mezi pou met yon kontwòl. Leta pa t janm an mezi pou kapab siveye tou sa. Ann pran yon ti egzanp trè klè. Pa gen anyen ki kontre. Lòske ou konstwi yon kay, poukisa ou gon sèl baryè? Paske ou gon baryè kote ke moun kapab antre, pou fwape pou rantre. Ou pa ka kite l twò lib. Si tout kote moun ka antre, ou ka sèlman chita konsa pou wè moun ap antre sou ou. Se la rezon pou lakèl ke tout peyi ki egziste an tèt ke peyi, li gen sa k rele fwontyè sa yo, gen kontwòl ki mete. Gon siveyans. Siveyans sa pa sèlman pou la pèsonn fizik k ap rantre, men osi pou tout lè pwodui k ap rantre nan peyi sa. Gon kontwòl, gon fason yo jere sa. An Ayiti, non sèlman yo pa peye, nèg ki nan biznis an Ayiti pa peye pou fè sa, pou rantre avèk pwodui yo. De mèm osi, yo pa gon ankèt, pa gon siveyans, yo pote sa yo vle. Yo ka enpòte zam, yo fè tout sa yo vle paske ou pa gon leta vre ki egziste. Nan kontwòl dwanyè a tou, konn gen kontwòl ki mete. Gen de baraj pou bloke yon ansanm de pwodui ke leta pa vle vin nan peyi sa. Hein? Yon ansanm de baryè. Yon ansanm de zendis. Men manti yo fè l se jis pou anpeche pwodui sa antre. Dèfwa tarif ke yo mande an, kantite enpo ke ou pral peye pou pwodui sa k ap rantre an, taks ou pral peye an, li trè elve jis ou menm pou kapab dekouraje w pa antre avè l. Se konsa yo konn fè l dèfwa pou de pwodui espesyal lè sa lè y ap pwoteje pwodui nasyono. Men dèfwa osi, pa egzanp nan peyi nou ki gen se yon ti gwoup moun ki ap fè biznis. Moun sa yo konn met de baraj pou lòt moun pa vin antre. Non sèlman yo met de baraj, leta ayisyen menm, m pa pale de lòt leta, leta ayisyen ki pa t janm gon pwojè pou peyi egzakteman, ansanm de zòm dafè ki nan pati enpòtatè an Ayiti, yo itilize menm leta sa, non sèlman yo mete de baryè, yon baraj, yon baraj an tèm de tarif, kòmsi pri ke ou pral peye lè ou rive nan dwàn nan pral anpeche ou menm ou antre nan biznis pou kapab enpòte de pwodui osi. Non sèlman yo konn fè sa, yo konn vin mete yon lòt danje ki pi rèd. Paske nou pa gen yon Leta ki gen yon kapasite vrèman, ki kapab dirije, ki kapab eseye defann enterè popilasyon an. Kisa yo fè? Kòz moun sa yo gen sa ke yo rele franchiz, se yon ansanm de moun ki pa peye pou antre ak pwodui prèske. Yo antre ak pwodui yo. Imajine w, yo antre ak pwodui yo, yo pa peye taks nan dwàn yo, sèlman travèse antre nan savann nan, menm tcheke ou pa tcheke. Ou menm yon lòt ki vin antre nan sistèm nan, swa pou fè biznis k ap enpòte de pwodui, ou gentan pèdi yon avantaj pou pral dekouraje. Paske lè ou achte nan mache entènasyonal la menm pri avèk ansanm de zòm dafè sa yo, yo menm yo benefisye yon lòt avantaj ke w pa genyen. Sa fè lè yo vini avèk pwodui pa yo a, si yo ta chwazi ba li yon pri trè ba, ou menm w ap pèdi kòb ou a. Paske w gen yon Leta ki pa gen yon vizyon global pou le peyi, ou gen yon Leta patizan, ou gen yon Leta ki gen klan, enben se rezon sa ki fè pwodui Ayiti tou, tout bagay Ayiti toujou chè. Menm si y achte l ba pri, li chè paske pa gen yon ansanm de moun ki ka fè biznis paske Leta menm kanpe kòm yon baryè pou anpeche moun sa yo fè biznis. Men jodi a lè m ap tande deklarasyon premye minis lan, sa fè m santi vrè se presyon mesye yo t ap ban nou. Peyi a se yon peyi ki t lage kòm yon savann, minisyon antre jan l vle, tout sektè ka fè antre, paske pa t gon kontwòl. Paske si yon Leta kanpe li di w li pa an mezi pou l kapab fè verifikasyon de sa k ap rantre nan peyi l. Se sa k fè l di se sèl de pò yon peyi. Se sèl de pò ke yo asepte pou kontenè kapab debake avèk de machandiz pèsonèl. Kisa sa vle di? Men tout avan pa t gen deklarasyon sa yo. Kòman sa te ye? Enben, jodi an mwen m vle nou konprann sa. Sa se pa yon blag li ye, paske Ayiti pa t janm t ap dirije, paske pa t janm gen de zòm ki gon kapasite vrèman ki t ap travay, ki gon kapasite, yon matirite, non sèlman kapab pran de desizyon politik, chak desizyon politik, li konn sisite yon ògàn administrativ, kòman ou pral òganize pou ou kapab fè sa? Chak desizyon, chak desizyon administrativ li konn sisite sa. Donk se rezon, se la rezon pou lakèl ki fè nou vle di w jodi an, nan ki eta Ayiti ye, nan ki eta moun n ap vote yo ye. Nan menm pati n ap pale a, gen yon ansanm de lwa, de prensip ki redije, ki di kòman ke machandiz yo, kòman dwàn nan fonksyone. Hein? Gen yon ansanm de lwa, législation douanière. Gen sa. Men nou menm k ap vote yon ansanm de nèg nan chanm nan ki pa gen kapasite, ki pa konprann fonksyon yo, ki lwa nèg sa yo ka vote de kwa? Ki vizyon yo ak kisa yo ka pwopoze? Jodi a nou bezwen yon bagay an Ayiti, nou bezwen pou peyi a ouvè. Paske Ayiti fème. Ayiti se menm jan avèk yon boutik. Men pou Ayiti ouvè, ou bezwen de zòm ki gen kapasite, ki gen vizyon. Ou bezwen de zòm, se pa lè yo nan pouvwa, yo pral aprann konnen kisa k leta. Ou bezwen de zòm ki te tou konnen, ki te tou gon konesans a savwa de leta. Lè l vin nan tèt leta, l pral egzekite konesans ke l te genyen. Sa pa vle di li pa t gen konseye. Men fò l te gon nivo deja. Mwen vle di w sa jèn gason, jèn fi. Ouvè zye nou, ouvè zye nou. Paske la repiblik an danje. Tout tan se de zòm akayik konsa n ap chwazi mete sou pouvwa, l ap toujou sa l ye a. Gen de mezi mwen wè k ap pran tou konsènan de ensekirite, de machin vit tente. M pa di yo p ap vin ak solisyon, m pa di sa. Men vwala, pou mwen menm, se pa pwoblèm nan sa. Se pa solisyon an sa. Paske solisyon an, m vle di w, pèp ayisyen, solisyon an prèske ta nan men nou. Li pa ta sipoze sa, paske nou pa nan leta de la nati, se pa nou k pou ap mete siveyans sou tèt nou sèlman, paske nou gon leta la. Se sa C'est ça qu'on appelle le contrat social. Sa rantre ladan l tou. Si nou gon Leta, nou gon otorite nou chwazi vote ba li yon pozisyon. Li la pou kapab pwoteje byen nou. Pou kapab fè nou pa mache nan klima de pè. Nou omwen gon ti kras rilaks. Men an Ayiti, elas, elas, paske pouvwa an plas ap di se opozisyon, opozisyon ap di se pouvwa an plas. E defwa yo sisite osi di se sektè prive. Men mwen menm, mwen rezime l ankò, kòm mwen toujou fè, mwen fè l deja. Ensekirite Ayiti an, tou lè 3 sektè sa yo pa inosan. Yo pa inosan. Yo pa inosan e li nan avantaj yo tout. Menm pouvwa li nan avantaj li. Pou de rezon politik, li nan avantaj li. M pa di pouvwa enkli nan fè aksyon sa yo. M pa di sa. Men, li nan avantaj yo tout. Li pa nan avantaj yon sèl moun. Se sèl ou menm popilasyon an. Mwen di w yon grenn bagay ankò, ouvè zye nou, jenn gason. Ouvè zye nou, pa nan mache tout jounen lari swiv moun, boule kawotchou, pran bal, mouri. Mesye reflechi. Reflechi pou le peyi. Deklarasyon pou premye minis lan montre nou egzakteman se yon ansanm de moun ki pa konprann sa k Leta k ap dirije. Se yon ansanm de moun ki pa kapab administre Leta. Se yon ansanm de moun ki tonbe nan pozisyon ke yo pa konnen l. Paske se pa jodi an pou li t ap fè deklarasyon sa. Men se jodi an li fè sa. Kòman li te ye tout tan? Epi tout tan n ap plenyen ensekirite, minisyon, gwo zam ap antre, kot yo antre, kòman y antre? Bon, si pa gen yon siveyans, pa gen yon ògàn. Epi sa ki fè m mal ankò, se kote premye minis la pral di pou mezi sa respekte, se minis komès. Mesye nèg yo tèlman ranse ak figi moun. Sa di minis komès sèlman kapab pèmèt mezi sa respekte. Elas! Kesyon m te vle poze ankò, èske Ayiti, ki ògàn ki egziste egzat pou tout moun k ap k ap enpòte de pwodui li anrejistre? E menm konpayi a aletranje, non sèlman non konpayi sa a, li sipoze anrejistre nan de enstitisyon ki egziste nan peyi kote pwodui yo ap antre a, epi dwe gen yon papye kote enpòtatè a non sèlman li anrejistre e ekspòtatè a tou. Moun sa k ap fè pwodui sa sòti nan peyi l la, k ap vin nan lakay ou avè l la. Fòk tout sa yo gon, kòmsi gon fason bagay yo fèt. Men an Ayiti, mon ami, tout fèt de kontrè. Jèn gason, jèn fi, mwen renmen w anpil. Pa bliye se zanmi w se Chamison. Chamison. Nèg love la. Nèg love la. Chamison. Li vrè Ayisyen. N ap batay. Ayiti p ap peri. L ap chanje. L ap chanje. L ap chanje. Men fò nou fè aksyon. Li p ap chanje pou kò l. Pouki se nou? Pouki se nou? Se paske nou rete neutre. Pouki se nou? Se paske nou p ap pale. Nou pè aji. Se paske nou pè mouri. Poutan nou p ap viv. Si nou p ap viv, nou pa bezwen pè mouri. M pa konn si n ap konprann sa. Si nou p ap viv, nou pa bezwen pè mouri. Di m èske w ap viv la, jan w ap viv nan klima ensekirite sa? Ou santi w pa konn sa w ap viv? Men kisa w pè? Aji! Ke w mouri nan konba, olye w mouri lakay, Ayiti ap chanje. Avè m, avè w. One love.